M ap di nou tout bonjou, ou menm k ap gade videyo a nan maten, e bonswa tou, ou menm k ap gade videyo a dan laprèmidi ou sinon dan lasware. Jodi a mwen la pou m pale nou de Erzulie Freda e ba nou tout enfòmasyon ke nou pa konnen de Erzulie Freda. Erzulie Freda se youn nan deyès vodou ayisyen an genyen. Erzulie Freda se yon espri ki soti anba dlo. Li gen orijin li pou wayòm Dahomey ann Afrik. Non Èzili soti nan lak Azili ann Afrik. Daprè jan yo reprezante Èzili Freda, yo fè nou konprann ke Èzili Freda se yon bèl fanm blanch ki gen bèl cheve, cheve l trè long. Èzili Freda se yon fanm ki trè zuzu, li renmen kote ki pwòp, li renmen anpil bijou, li renmen pafen tou. Èzili Freda se yon fanm ki trè pwisant. Lè y ap pale nou de trè pwisant, sa vle di se yon fanm ki trè fòt nan sa l ap fè. Lè l gon bagay pou l fè, li aji trè fòt ladan l. Se poutèt sa yo rele li tou mètrès. Paske lè l ap aji, li pa aji kòm yon senp fanm. Men, li aji kòm yn mètrès. Se poutèt sa, yo rele Èzili Freda mètrès tou. Èzili Freda tèlman pwisant, se Èzili Freda tou ki renye sou lamou. Lè m ap pale w de lamou, Èzili Freda se yon fam de kè. Tankou prèske tout relasyon, tout bagay, bagay ki gen lamou ladan l, ki pale de kè, se Èzili Freda ki rezoud bagay sa yo. Si w tankou ou wè yon moun ke w renmen e ke w gen yon moun ke ou ansanm avè l, ke w ta anvi konsève, ou ta toujou vle ke l toujou la pou ou, se avèk Èzili Freda pou w adrese w, e depi w byen adrese ou ansanm avèk Èzili Freda, li p ap pran tan, l ap reponn ou. Èzili Freda tou, yo konnen l kòm yon fanm enfidèl. Nou tout konnen sa enfidèl ye. On fanm ki pa gon sèl nèg nan vi l. Se konsa yo wè Èzili Freda. Lè w ap gade imaj Èzili Freda, w ap wè li gen 3 bag lò nan men li. Chak bag lò sa yo, li pote yo pou yonn nan mari l yo. Paske li gen 3 mari. Premye mari l la ki se Ogou Feray, dezyèm nan ki se Papa Danmbala e twazyèm nan, Mèt Agwe Tawoyo. Èzili Freda se yon fanm ki trè jalouz e l pa annafè tou ansanm avèk fanm. Lè m ap di nou Èzili Freda pa annafè ansanm avèk fanm, sa pa vle di ke nan fidèl li yo ke l pa gen fanm, ke pa gen fanm ke l pa an favè yo. Li gen fanm ki fidèl li e li gen fanm ke l an favè yo. Lè m ap pale nou ke nan sans ke l pa annafè ansanm avèk fanm, si w wè ke ou menm fanm ou gen mari w ke on lòt fanm, li gen relasyon ansanm avèk on lòt fanm, ou voye Èzili Freda dèyè l, Èzili Freda p ap may pou l kraze relasyon an. L ap sedwi nèg la pou l ka fè fanm nan kite l. Ou menm fanm, si w ta gen malè ou ansanm avèk yon nèg ki marye ansanm avèk Èzili Freda, kache m pa di w sè m ou mele. Paske Èzili Freda tèlman jalouz, l ap ba w pwoblèm nan relasyon w lan. Ou menm tou, ou ta wè ke ou se yon fidèl Èzili Freda. Ou adrese li, li pa janm rele w, li pa janm reponn a sa ke w adrese l la, chache konn pwoblèm ou gen ansanm avè l. Paske, si w ap sèvi Èzili Freda ou mande l yon bagay, li pa reponn ou, konnen ke swa gen yon moun nan vi w ki trè bèl, ki trè sedwizan, e ke li jalou de moun nan ki fè l pa reponn ou. Konsa tou, Si w marye ansanm avèk Èzili Freda, ou toujou gen yon moun bò kote w, lè w ap dòmi, ou toujou gen yon moun dèyè do w. Èzili Freda ap pran tan pou l reponn ou oubyen l ka pa reponn ou paske li jalouz, li gen dwa gen pwoblèm paske w ap dòmi ansanm avèk yon moun. Ou menm tou ki salòp, ki p ap netwaye kay ou, kay ou toujou gen pousyè, yon moun tankou w, Èzili Freda p ap sèvi ansanm avè w. Paske nou konnen deja mètrès la renmen kote ki pwòp, kote ki santi bon. Lè w konsa li p ap sèvi ansanm avè w. E Èzili Freda tèlman s on fanm ki renmen liks, li renmen richès. Ou menm ki malere, ou pa ka fè ofrann ansanm avèk Èzili Freda. Paske sa l ap bezwen an, fò gen lajan pou reponn li. Konsa tou, ou ka wè ke w malere, li sèvi ansanm avè w. Si w wè l sèvi ansanm avè w, sè ke w se yon moun ki pwòp, lakay ou toujou pwòp, li pa gen pousyè, toujou santi bon, si w wè l sèvi avè w. E tou m ap mande nou pou kò nou gate Èzili Freda. Lè m ap di nou gate Èzili Freda, sè ke si nou adrese l sa nou mande l la, li poko ba nou l, pa reponn a sa kontra w te fè ansanm avè l la, sa w te di ke w t ap ba li a, pa ba li l. Tann li reponn a sa ke w te mande l la, lè sa pou ba li l. Si l poko reponn ou, ou ba l sa w te pwomèt li a, lè pou l reponn ou, l a pral mande pou ba l on lòt bagay pou l reponn ou. Se nan sans sa ke m ap di nou pa gate Èzili Freda. E ou menm tou, ki pa ka reponn avèk egzijans ou yo. Sè ke si w pwomèt Èzili Freda on bagay, ou pa ka ba li l, pa pwomèt li. Paske menm jan ou wè l ba w richès, li ba w abondans, moun k ap jwe aza, Èzili ba w chans pou w genyen ladan l, menm jan l ba ou yo, konsa l ap pran yo tou. Depi w te pwomèt li yon bagay, ou pa ba li l, tout sa l te ba ou yo, l ap pran yo, l ap fè w kraze kite sa, sa l te ba ou yo, l ap pran yo tout nèt nan men w. Se poutèt sa m mande w, si w santi w pa ka ba l yon bagay, pa pwomèt li. Paske li pa jwe. Menm si l se yon deyès lapè, l renmen lapè, men lè l ap vanje ansanm avè w, li pa jwe. E tou, pou m fini ansanm avèk nou, m ap di nou ke koulè Èzili Freda se woz, blan, ò, gen moun ki sèvi ansanm avèk ble syèl tou. E tou, manje Èzili Freda manje, se diri blan ak pwason ou sinon ak lanbi. Gen moun ki ba li pijon blan tou. Bwason ke li bwè se chanpay, pafen li se Rêve d'or e avèk byennèt. Jou Èzili Freda se jedi avèk dimanch. M ap di nou mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa. E m gen pou mwen tounen ansanm avèk yon lòt videyo pou pale nou de Èzili Dantò ki se sè Èzili Freda. E m ap di nou fè kòmantè yo si nou gen yon bagay ke nou pa konprann e nou ta gen yon kesyon ke nou anvi poze, m ap tann yo nan kòmantè la. Mwen di nou mèsi, au revoir, à la.